Depi vizaj ou parèt. You are doing good. That's it. That's it. Yes, mesye. Oh, maestro, bèl. Maestro a chèlbè, mesye. Gad yon dènye mayo. Ah, jodi a son jou. Son jou, se tout sa w gen ki bèl ou met atè. Epi ou la atè avèk yo. That's it. Ok. Wap di moun yo, son show n gen jodi a la. That's it. Son emisyon, non, son show. Son show, son show. Premye bagay m ap fè, kite m di w ke Maestro Fabrice avè nou la, li gentan swete w bon anivèsè. E n ap di tout moun swete maestro a bon anivèsè. C'est l'anniversaire du maestro du Djakout Number One. Maman Absolu ki est avec nous autres. N ap fè yon ti chante pou li. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Tabada pa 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 bang. Bon bagay. Oh man. Nice, nice, nice. Maestro, kòman w ye? Mwen, nice. Ebyen, avan tout, n ap salye tout sipè branche yo. Paske gen anpil moun ki pa p rate. Bobby Denis ap gade w wi sou Kanal Bleu a la. Oh, Bob, sa se papa m. E papa m nan Konpa Dirèk wi. M pral pale avè w Bob talè. Donk, n ap pwofite salye tout moun k ap swiv show a. E mwen menm pèsonèlman, m salye tèt mwen avan, paske m se yon fan enkondisyonèl show a. Oh, nice, thank you. Konn sa. Mèsi. E ditou, Evens ap di, bon, jodi a, n ap remèsye Granmèt la, paske se yon gran jou pou mwen. Paske sitiyasyon ke n ap travèse la, jan bagay yo ye la nan peyi a, si Bondye pèmèt on nèg wè jou sa, jou non te fèt la, jou anivèsè w la, li rive sou ou wè l, monchè, mwen m s on nèg, m santi fò m ta sot nan lakou a la, m retire tout rad sou mwen, m ap woule atè. Wow. Ou konprann? Wow. Paske nou p ap bay tèt nou manti, jan peyi a ye la, anpil moun ap pèdi lavi yo, frè, sè nou. Se klè. Donk, m pa kwè m pi bon pase youn ladan yo. Se klè. Se klè. Ou konprann? Bon, si Bondye pèmèt nou la, se yon gran gras deja ke l fè nou. Donk, nou sipoze kontan. Yes. Michel Blaise, brother, moun y ap anvayi w la. Lesly Dauphin, Michel Blaise. Non, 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 non. Wè, jodi a la, m bezwen 2000 moun minimòm la. That's it. That's it. Son maestro k ap pale a. Son maestro k ap pale. Wi. Son bon show. Ou konprann? Met yon moun sou nou. Ann fè show a cho. Li pa dwe frèt. That's it. A gen blag k ap bay tou? Wi, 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 anpil blag, anpil blag. Maestro, nou konnen ke nan moman ou fèmen, yo fèmen w kareman. Ou fèmen tèt ou depi kèk tan pou pwodiksyon Djakout Number One, pou pwodiksyon djaz la. Kòman sa ye? Ah, kèt. Talè, talè, talè. It's okay, it's okay, pa gen danje, pa gen danje, pa gen danje. M gon apèl, m gon apèl, ban m rele moun nan. Fon ti tann mwen, fon ti soufri pou mwen, ban m rele moun nan. Bien sûr, bien sûr, bien sûr, bien sûr, bien sûr. Wi, se premye, se pratikman premyè kesyon ke n ap poze maestro a. Nou menm, pataje live la au maximum, please. Keep sharing, keep sharing, keep sharing, keep sharing. Pataje l, pataje l, pataje l, pataje l, pataje l pou l rive nan zòrèy tout moun, as much as possible. Paske gen anpil pawòl ki pral pale la jodi a, gen anpil pawòl ki sipoze pale jodi a, e les fans de Djakout Number One et les fans aussi de la musique, de la musique, généralement parlant, nou gen anpil bagay nou pral pale. Yes, maestro. Pou l pa rele m, pou l pa koupe bagay. Tonga. Ok, ok, pa rele m sou WhatsApp lòt telefòn nan paske m sou li la nan show la, ok? M ap rele w talè. Yon show trè cho la, m ap rele w talè. Yes. Ok, brother, ok. Yeah, Venven. Yes, m ap reprann kesyon an. Nou konnen pètinamman ke sa fè kèk tan ou fèmen tèt ou pou pwodui djaz la, pou pwodui Djakout Number One. So, kòman sa ye? Bon, Evens, wè avan m antre nan kesyon Djakout Number One nan, gon bagay m ap mande avan tou. Vas-y. Paske m konn manager a toujou ap swiv show a. Premyèman, m ap mande l èske m otorize pale nan non Djakout? Paske gon estrikti y ap mete nan djaz la. Trè byen, m renmen sa. Gon estrikti y ap mete nan djaz la, nou pa vle moun pale nenpòt ki jan, monte radyo, pale nenpòt lè w vle. That's it, that's it. Nou pa vle sa. M konn manadjè anba show a la. Byen ke m s on maestro, m s on pwopriyetè. M ta ka pale jan m vle. M renmen sa. Men pa prensip, fòk bagay yo fèt an lòd. Non, m renmen sa. Donk, manadjè, si w anba live la la, m konnen w p ap rate live sa. Ou vle m, Fè siy oubyen rele Evens Jean pèsonèlman sou pòtab li, di m gen dwa pale. Yes, m renmen sa. Ya, avan nou kontinye Evens, gon bagay nou pral fè la, gon bagay senbolik nou pral fè la jodi a. Yes! Avan m antre nan tout detay nou pral antre la yo. Yes! M konnen gen anpil gwo fanatik Djakout anba show a la. Jodi a la nou pral pwouve efektivman nou renmen Djakout number one anpil e nou renmen Maestro Maman anpil. E Yes! pwouve l la, pwouve l la, se pa nan bouch non. Nou konnen depi se anivèsè yon moun, e pa mande m ap mande nou non. Non, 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 pa Gon jès senbolik pou n fè. Wi, wi, wi. Nou pral anvayi maestro a la sou Cash App Evens Jean la. Sou Oh! Bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay nèt. Bèl bagay nèt. Cash App, e pa nenpòt ki, nou wè jan maestro fre, maestro a pa mande nou, met granmoun sou nou, pa met nenpòt ti bagay, nenpòt ti Cash App la, met granmoun sou nou. Ou konn fanatik Djakout, se gwo bagay yo ye, se moun yo k djòlè anpil. Konprann moun afè bon. Fè m wè nou, fè m santi nou anba live la la. E tout moun ki voye Cash App, mete non anba live la. So, enben, fò m ta mete, fò m ta, yo pral mande m nimewo Cash App, yo pral mande m nimewo sesi, nimewo sela. Jodi a la, fò fèt Tonman nan bèl, maestro Djakout la, fò l bèl. Fè maestro a bèl mwen, tanpri. Fè maestro a bèl. M pral, maestro a bèl. M pral lage. M pa mande non, men se yon jès senbolik. Wi, wi, se klè, se klè, se klè. Anivèsè pa mache san kado. Pa vin di maestro a m renmen w anpil epi pa gen aksyon. N ap kite w pale. No action, no love. Ou dèt pale ankò, pale ankò maestro. Evens, m pa pale anglè non. No action, no love. Depi pa gen aksyon, pa gen love. So, ou te mèt pale, m di w ou te mèt pale, mwen m ap regle yon bagay la, pale avè yo paske. Mwen di no action, no love. Depi pa gen aksyon, pa gen love. Ok. M pa pale anglè non silvouplè. A e ti bagay m aprann nan bouch moun. Pa poze m kesyon an anglè non. Pa vin fè m wont la non. Ou pa nan kesyon an anglè ou menm. Non, pa poze m kesyon an anglè. M pa pale anglè non. Monchè, pandan m ap di sa, ban m tou bay moun yon ti blag. Monchè, m gon sè mwen ki pati. Ki annik gen, m kwè m vin pati touswit apre l, apre yon mwa edmi konsa. Lè m rive Nouyòk, epi, men chak, manzè l ap pale avè m, chak tèminezon fraz li yo toujou gon anglè ladan l. Men sa ke l poko konn pale anglè non. Ok. M annik rive, l di m, a, e frè m, kijan w ye, bagay sa yo, m konnen w sot Siri, ou vin wè m. Ou pa vle yon ti juice? M di, o, o, kòman m pa vle yon ti juice la? M di, sa k gen la w pa ka di m si m pa vle yon ti ji? That's it. Epi l ale, l ale, l ale. Li di, a, ou konnen. Bon, depi w nan peyi sa, fòk ou teke mo yo de tanzantan, paske blan p ap aksepte ke w pa teke mo yo lè w ap travay avèk li, bagay sa yo. Anyways, mwen menm m gen pou m vini Ayiti nenpòt ki lè. Donk m ap tann yon ti vacation. Oh man, come on man. Chak tèminezon fraz yo toujou gon anglè. M di bon, kote m pran la. Maestro, kòman fèt la ye la? Nou konnen ke se anivèsè w. Sa k ap fèt jodi a la? Sa k ap fèt? Fèt la la, wè, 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 aktyèlman la, gade, gade, vè 19 nan men, m pa panse fèt yo pou kont mwen, pitit mwen gen pou l nan kontra papa yo la. Epi, sa w tande a la, lòbèy pral fèt. Kòman sante a ye? Kòman sante w ye? Tout bagay anfòm pou ou? Bon, kòm mwen di w deja, Evens, menm lè m ta kouche sou kabann lopital, That's it. si ke Bondye ban m chans pou m wè jou sa sèlman, se deja se yon gwo bagay. That's it. Paske si m kouche sou kabann lopital, m ta sipoze mouri. Yes. Yes. Men si Bondye pèmèt mwen wè jou a, sa vle di se yon gwo viktwa deja. Donk, Ton Man nan anfòm. Vin jwenn m pa sou kabann lopital. Donk, sante a sipèman anfòm menm. Gloire à Dieu! Gloire à Dieu tout tan! Gloire à Dieu tout tan! E nou konnen ke, bon, e ou fèk di nou sa la, sante a anfòm, Maman Absoli anfòm. Kòman fanmi lan ye egzakteman? Bon, fanmi lan, jiska prezan la, ou konnen, se strès peyi a sèlman k ap boulvèse yo. Ah, je te jure, ah, je te jure. Men sa ki lòt bò, menm sa ki lòt bò strese, paske lè y ap pran nouvèl sa k ap pase isi, yo konnen yo gen fanmi yo isi. Donk, bagay la boulvèse tout moun. Men, on est là. On est là. M kontan ke ou anfòm. M kontan ke sante an anfòm. Nou konnen osi ke ou gen yon pitit gason ke w ap jere tight, man. Kòman misye ye? Ah, misye anfòm la. Wè, aktyèlman la, misye se nan Zoom li ye la, avèk lekòl li. L ap travay la. Paske m te fè misye antre pandan konfinman. Paske inivèsite yo pa t resevwa elèv. Donk, m te fè misye antre, misye swiv kou online avèk. Depi kilè misye antre la? Misye antre kèk tan, den? Non, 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 non. Misye ka gen, petèt misye ka gen 3 mwa depi m te fè l vini. Misye swiv kou yo online, misye rete isi? Ya, avèk lekòl la, an atandan ke nan mwa out la, misye ap remonte pou lòt semès ki pral kòmanse. Selon pwen de vi pa w, kisa k fè daprè ou menm ke nou pa, ou di mwens ke ka yo trè limite konparativman a jan moun ap mouri de COVID-19 nan lòt peyi? Sa k fè nou menm nou epanye konsa, daprè ou menm? Monchè, m toujou di sa, a chak fwa m di sa avèk yon moun, yo toujou ri m, yo banalize sa m di a, men s on verite l ye. Monchè, ou wè dans le monde jan kowona viris la ap kraze lemonn nan, monchè, gon maksimòm de mikwòb ke moun sa yo pa gen lakay yo. Nou menm nou tèlman abitye a mikwòb la, dlo sal, fatra, Ou wè tout bagay sa yo jwe an favè nou. Ou panse sa? Pandan ke se bon bagay ki bon non. Kowona nik gade l di ah! Jan m wè sante moun sa yo ye la, ou wè m ka goumen avè yo, kowona rale yon bak. Inik konsa. Ou panse se sa l ye? Ah! Bon m di w se sa l ye. Lan ti jan, lan ti jan senplis. Viris la gentan anndan nou deja. De viris pa kab goumen ansanm monchè sa w ap bay la. Kowona se mikwòb li pa vle. Sa mikwòb li pa nan fè. Bon nou chaje mikwòb la, nou chaje mikwòb la nan san nou deja. Alò w vle yon moun, ou vle di m yon moun k ap vann, pa egzanp, se pa minimize m ap minimize sa m ap di a non. Yon moun k ap vann kwabosal pa egzanp, ki manje bò pil fatra, l manje bò dlo sal la, l manje tout bagay, ou panse kowona ka fè l yon bagay? Bon kowona pi vit ka fè yon bagay kote w chita la. Paske gon kantite de mikwòb ke ou menm ou pap ou pap pran nan lari a. Mikwòb la son bagay mikwoskopik, li ale tout kote, li rive tout kote. Li rive tout kote. Wi, li rive tout kote, men pa nan nivo, pa nan nivo. Ah non, se klè, se klè, se klè, se klè. E pa nan nivo on seri de kote an Ayiti, on seri de kote an Ayiti, se klè. Ya, ya. M pa ka jwenn maestro a, so m pa konn sa n ap fè. Li fè m siy wi la, li fè m siy. Li di m ka pale, men sof ke pa antre nan twòp detay ki pa. Wi, wi, trè byen, trè byen. Rapò avèk sa m ap fè. Men Wallace di ke w ap pale bèl maestro. Ah monchè, bon, ah Wallace konn son bèl gason m ye pase monchè. Wallace zanmi m, bon bagay. M panse ou pèdi Wallace wi. Menm jan ou pèdi, menm jan ou pèdi Mozart la. Ou pèdi Mozart, nou pèdi Mozart. Mozart e nan Nu Look li ye. Monchè, monchè mwen m son nèg ki renmen pa laprèv. Si w te wè konvèsasyon m a Wallace maten an la, ou t ap di Wallace se yonn nan manadjè djaz la. Sa w di m la? M pa menm benyen montre w non, bay mwen renmen bay prèv. Li la sou Messenger, nou fon bon tan ap pale la. De pwodui m gen pou m met deyò, kijan djaz la ap travay, kijan tout bagay ap fèt. Nice, nice. So,